Zanmi m, mwen swete w gade videyo sa jiska lafen, paske li gen yon trè bèl leson ladan l. Ann swiv avè m. Poko. Ou li madanm sa ou pap peye m? Ou pap peye m lajan m? Hey! Depi tann dat fi a ale lakay anm, fi a al pran grenn rido anm la, li pran bout rad anm pou ti bèt a ye la, lè fini depi aprè sa m pa wè, m pa wè tras a y. Ou pap peye m? M te gentan di w pran ti pasyans pou mwen, se kòb la m poko jwenn ki fè m pa vote l pou ou. Pran pasyans pou ou? Pasyans toujou? Pou dat m ap pran pasyans pou ou la, m manke pran pasyans pou ou toujou? Degaje w pou peye m lajan m. Grenn bagay yo se lòt bò yo te soti. Ou menm se endijan ou ye, ou pa gen moun lòt bò ki pou voye bagay pou ou. Mwen m se lòt bò yo te soti. Se moun yo ki te voye grenn bagay yo pou mwen. Ou menm pou degaje w pou ban m lajan m. Moun sal. Pa gen pwoblèm, ou pa bezwen repete tout sa yo. Depi kòb la tonbe nan men m, m ap pote l pou ou. Enhen. Se mwen ki pou te, se mwen ki pou te fè nou pwokire bèl bagay, bagay ki soti lòt bò. Nou pa ka achte, se pou nou te rete konsyan pou nou wè kay moun, pou nou te wè kay moun sèlman, nou pa t bezwen ap ay nan achte kredi pou nou te mete lakay an nou. Wi, m konnen. Ou pa bezwen, ou pa bezwen ban m tout sa yo. Ok. M ap pote kòb la pou ou. Pran ti pasyans pou mwen. Se sa, pasyans toujou. On sèl bagay m ap di w, si se ti bèt w la w ap vann pou peye m, ke w vann ti bèt w la pou peye m lajan m. Pou kale m lajan m. Degaje w pou ban m lajan m. Se sèlman sa m di w. Cheri, ou pa bezwen mete sa sou tèt ou tande. N ap fè yon jan pou nou peye dam nan kòb la epi pou sa ka fini ok. Pa bezwen enkyete. M pa kapab ak sitiyasyon sa ankò, m bouke. Non men cheri, w ap jwenn sa se lavi. N ap peye kanmenm tande. Enben ok, kòm ou di. Ah, cheri. M soti deyò m pa wè Toutou. Kote, Toutou? Kote li gentan fè la? Li te la, li pa jwe la wi. Wè. A si se nan chemen an l ale m ap al kale paske nou di piga l al nan gran chemen an san moun pa konnen. Gade koze mezanmi. Kote w te gentan ale la? Kisa? Vin met mouton kote chita kisa wap di vini an? Enben cheri son timoun ye si lap di w ann ale ann ale. An ok an kisa? Sa vwazin nan gen? Cheri ou mèt banm pote cheri. Cheri gentan, gentan pran chèz mwen. Ay. Vwazin, vwazin. Atoutou pran ti gout dlo mwen silvouplè. Eh, pa kenbe kò a menm. Mezanmi. Vwazin. E kisa k gentan pase la mezanmi oh. Vwazin, ou la? Ah, li la, cheri. Li la. Mezanmi. Ou reponn non vwazin, ou la? Ok. M ap vini cheri, kite m ba w ti dlo. Ti kenbe kò. Mezanmi vwazin sa w ki konsa? Nan wout la nou jwenn ou tonbe wi vwazin. Kòman w santi w la menm? M kòmanse santi m byen. Mezanmi vwazin. Mezanmi. Moun pa mal mouri non pitit. Mezanmi. Hey Vwazin. Kòman w santi w kounye a? M plis ou mwen. E sa w gen konsa menm vwazin? Nou pou m ta mande sa m gen se nou k te jwenn. Tèt chaje, Vazin. Ki koze sa, mezanmi? Ou wè nan vi sa, ou pa dwe imilye moun. Gwo koze. Men li ki la m ap imilye nou, m ap maltrete nou, mal pale avè nou, men jodi a se nou ki sove lavi m. Antouka, n a padone m wi. N a padone m pou jan m te trete nou, jan m te pale avè nou, jan m te imilye nou, n a padone m pou sa. Mèsi anpil. Si se pa nou, m te ka mouri la. Premye moun pou di mèsi se Bondye ki te voye ti pitit la sou chemen wè w, pi tay wè w. Wi, m trete pitit an nou de ti bèt, pandan se tan mwen m pa gen. Ok. Men kounye a la, se li menm, akoz de li ki fè nou konn kote m tonbe, ki fè n ay sekouri. Sa vle di, se ou dwe rann ou kont, ti pitit la pa t yon ti moun, yon ti bèt vre, se yon ti moun li te ye. Ou konnen lè w an kòlè, ou di sa w jwenn. E se sa ou kwè fè nou regrete pawòl an nou avè w. Wi, m regrèt m te di ti pitit la ti bèt wi. Enben. Men kounye a gras a li ki fè m pa mouri. Antouka, mèsi anpil wi. Non, pa gen pwoblèm. M panse tout sa k fèt, se pou yon rezon, se Bondye k ap fè travay. Kounye a, rete a ou menm pou konn kòman w ap trete moun ki bò kote w. Paske w ap bezwen menm sa ki pi piti pase w. Sa sèvi m leson, m p ap janm trete moun mal ankò. Jamè. Enben, ban m fè yon ti soutnou, m ay mennen w kay w, fè yon ti kanpe avè m.